Ayisyen, kit se santrevil la, kit se nan seksyon katye bitasyon ki kouwonnen sant vil la. Jenerasyon 2026, tankou tout lòt yo, konstate ak anpil doulè nan ki eta ensalibrite vil Kap-Ayisyen twouve l. E i rekonèt tankou ou ke sitiyasyon an pa ka rete konsa. Ò, ò, fatra nan lari, fatra bloke pòt kay moun, antrave sikilasyon, pwofane sit istorik, sit touristik ki fè yo te rele l Paris de Saint-Domingue. Si nou chak fè yon jefò, n ap rive. Konsa, òganizasyon Je 2026 mande jèn, adilt, mobilize apati brigad, komite, netwaye katye an nou, machann aleken, asyèt, fouchèt yo, mache ak yon sachè, jere yo, machann pèpè, legim, kokoye, kann, poul tiye, etsetera. Pa kite fatra yo atè, lari a se salon pèp la, direktè lekòl, lòt enstitisyon, biznis, jere fatra nou ak swa lameri, swa antrepriz ki okipe de sa. Vale lè w ap fèmen ti degajman w la oubyen sou lari a. Chofè moto 2 wou, 3 wou, lè fatra bloke sikilasyon, ou pa ka pase. Kòman w diminye, siveye pasaje k ap voye bouch atè a. Fatra ou fè nan kay ou a, al depoze yo nan benn yo. Gen benn enpe patou nan lavil Okap. Ou ka bay moun jete fatra pou ou, men kòm bon sitwayen, chèche konnen ki kote l ap depoze l. Sitwayen dwe mobilize, men chèf yo tou, lapolis, brigad katye, ajan lameri, BSAP pou nan mobilizasyon an tou. Mezanmi, sa k gen zòrèy. Laprès ekrit, televize, pale, se yon plezi pou nou menm jodi an pou nou pale avèk nou, pou omwen pou mete nou okouran de sa k ap pase anndan meri Kap Ayisyen. Aprè gwo atelye sitwayen sou pawòl fatra ke nou te gen fè pandan semèn sa a, avèk tout sektè anndan sosyete sivil la, tout sektè ki konsène nan kesyon dechè e anndan vil la, ebyen jodi samdi, dènye samdi nan mwa septanm nan, se yon aktivite ke lameri, inisyativ lameri ke nou pran pou ke chak dènye samdi nan mwa ke nou fè sa k rele samdi sitwayen. Donk se yon aktivite kote ke chak moun anndan sosyete an kapab poze yon aksyon. Sètadi, li pa senpleman netwaye lari jan nou remake la gen plizyè gwoup nan tout vil la k ap netwaye, men li kapab gen aksyon ki kapab poze o nivo de anviwònman an, kote ke nou kapab plante pyebwa, nou kapab netwaye, nou kapab wouze, nou kapab pwòpte. Donk se yon fason pou montre ke pwoblèm pwòpte vil lan, li pa depann de nou sèlman kòm lameri, men li depann de tout sektè anndan sosyete sa. De se fè, jodi an, nou fè l ansanm avèk kèk gwoup byen detèmine, men nan lòt dènye samdi nan chak mwa yo, n ap entegre lekòl, legliz, òganizasyon yo, biznis yo ki nan chak zòn yo, pou ke yo menm yo pran inisyativ pou yo pwòpte zòn yo, paske nou estime ke men anpil chay pa lou. Donk, kesyon sante, kesyon pwòpte, se kesyon tout moun. Donk, lameri kòm enstitisyon, nou pran desizyon sa a, men pou nou entegre tout kouch anndan sosyete sa a, pou pèmèt aske vil la li menm li kapab pwòp. Aprè boulva a, se ki kote nou pral ankò? Bon, nòmalman nou nan tout vil la. Nou nan tout vil la, nou nan zòn anba, a leksepsyon, kòm jodi a se jodi samdi, nou konnen zòn mache a, donk li gon ti jan konsantre, li gen anpil aktivite. Donk, men nou nan tout vil la la, nan moman ke n ap pale la. Ki mezi prekosyon ou pral pran pou moun k ap jete fatra nan lari a? Bon, nòmalman, sa k fè nou ap sansiblize moun yo, nou ap eseye atravè de seyans de fòmasyon, de piblisite, pou ke yo menm yo pa gen konpòtman ki kontrè a sa. Men sinon ke lamèri gen mezi ke l ap akonpanye an tèm de amann tou sa pou sanksyone tout moun ki ap aji kontrè a sa ke lamèri li menm li ap antreprann. Marcel Isaac, èske nou panse yon netwaye vil la chak fen mwa oubyen chak samdi dènye nan mwa a, ap kapab pèmèt vil la pwòp jan ke nou vle la? Sa nou kwè sa ka pote solisyon pou vil la? Byen si, paske sa se yon aktivite, jan m di w la, li p ap senpleman fèt atravè, jan nou konprann yo a, l ap fèt atravè lekòl, paske nou vle enkilke moun yo kilti sa a. Se sa k fè w wè nan pwopo ke nou te di, nou te di figi nou pa fatra, fòk nou chanje mantalite nou. Nou estime ke se dabò mantal la ki pou prepare, pou pèmèt aske chak aksyon ke n ap poze yo, pou yo reflete nou menm. Paske lòm se reflè panse l. Si lari a sal, si vil la sal, donk sa reflete nou kòm moun. Donk de se fè, n ap enkilke sa an tèm de fòmasyon, se sa k fè nou di ke n ap, atravè lekòl yo, atravè tout enstitisyon yo, legliz yo, donk n ap eseye fè mesaj sa yo pase pou ke yo menm yo enplike, pou ke nou menm nou gen sa kòm kilti, pou ke kote nou pase, kote nou abite, pou ke l toujou pwòp. Majistra, e n ap rete sèlman lavil oubyen nou vize ale nan lòt site yo? Non, non, byen si, paske nou gen anviwon 2 flòt ki ansanm avèk nou la. Donk n ap gen tout blòk site, blòk lòt bò pon, lòt bò baryè, k ap gen entèvansyon k ap fèt. Mentnan, a yon dènye mesaj pou ka fini, majistra, pou jodi a la. Bon, de tout fason, nou di nou mèsi, nou swete aske ke tout sektè anndan sosyete a yo enplike nan travay sa, paske travay pwòpte yon vil, travay jere dechè anndan yon vil, li pa pou yon sèlman kategori, men li se travay tout moun anndan sosyete a. Mèsi egalman. Genyen pasaje k ap voye fouch atè a, fatra ou fè nan kay ou a, al depoze yo nan benn yo. Gen benn enpe patou nan lari Okap. Ou ka bay moun jete fatra pou atè. Lari a se salon pèp la, direktè lekòl, lòt enstitisyon, biznis. Jere fatra nou ak swa lameri, swa antrepriz ki okipe de sa. Vale lè w ap fè men ti degajman lan sou lari a. Chofè moto gen wou, 3 wou, lè fatra bloke sikilasyon, ou pa ka pase. Kòman w di li ye? Siveye pasaje k ap voye fouch atè a. Yo mete fatra, bay manje nan yo. Lè yo fin manje, se ladan yo mete bwat manje yo, ebyen jan ke nou wè la, sa se ravèt ki nan yo konsa. Ravèt ki nan yo. Kòm bon sitwayen, chèche konnen ki kote l ap depoze l. Sitwayen dwe mobilize, men chèf yo tou, lapolis, brigad katye, ajan lameri, BSAP pou nan mobilizasyon an tou. Mezanmi, sa k gen zòrèy pou tande, tande. Tande mesaj sa ke jenerasyon 2026, je 2026, pote pou nou. Nou menm popilasyon k ap viv nan vil Kap Ayisyen, kit se santre vil la, kit se nan seksyon katye bitasyon ki kouwonnen sant vil la. Jenerasyon 2026, tankou tout lòt yo, konstate ak anpil doulè nan ki eta enstabilite vil Kap Ayisyen twouve l. E li rekonèt tankou ou ke sitiyasyon Nou wè nan ki sitiyasyon moun Okap ap viv nan moman sa a. Pase. Antrave sikilasyon, pwofane sit istorik, sit touristik vil la. Je 2026 di sètase. Kote n ap salye nouvo katèl meri Kap Ayisyen an e swete l bon travay, bon kouraj, jenerasyon 2026 ap mande tout kouch nan sosyete Kap la, tout sektè pou nou ede n, pou nou lage ansanm yon kout pou n rive a yon Okap pwòp. Ou menm ki pral gade imaj sa, kisa w panse de sa? M panse bagay sa yo, se yon pakèt bagay ke yo te mete sou boulva la, pou yo te mete flè, pou te fè boulva a bèl. Popilasyon Okap la, popilasyon Okap la e tèlman ap viv an salte. Nou ka remake sa yo fè andedan ba yo, se yon pakèt fatra yo lage anndan yo. Lè yo fin bwè sa yo fin bwè a, lè yo fin manje sa yo fin manje, lè yo fin manje sa yo fin manje a, epi yo lage yo andedan ba yo. E se youn nan rezon ki fè jounen jodi a la, nou kapab remake se pa de ravèt ki pa andedan yo. yo te rele l Paris de Saint-Domingue. Si nou chak fè yon jefò, n ap rive. Konsa, òganizasyon Je 2026 mande jèn, adilt, mobilize apati brigad, komite, netwaye katye an nou, machann aleken, asyèt, fouchèt yo, mache ak yon sachè, jere yo, machann pèpè, legim, kokoye, kann, poul tiye, etsetera. Pa kite fatra yo atè, lari a se salon pèp la, direktè lekòl, lòt enstitisyon, biznis, jere fatra nou ak swa lameri, swa antrepriz ki okipe de sa. Vale lè w ap fèmen ti degajman w la oubyen sou lari a. Chofè moto 2 wou, 3 wou, lè fatra bloke sikilasyon, ou pa ka pase. Kòman diminye, siveye pasaje k ap voye bouch atè a. Fatra ou fè nan kay ou a, al depoze yo nan benn yo. Gen benn enpe patou nan lavil Okap. Ou ka bay moun jete fatra pou ou tou, men kòm bon sitwayen, chèche konnen ki kote l ap depoze l. Sitwayen dwe mobilize, men chèf yo tou, lapolis, brigad katye, ajan lameri, BSAP pou nan mobilizasyon an tou. Mezanmi, sa k gen zòrèy. Atè a, fatra ou fè nan kay ou a, al depoze yo nan benn yo. Gen benn enpe patou nan lari Okap. Ou ka bay moun jete fatra pou.